misye souse sa. Yo met sa nan djòl ou. Fè misye souse l. Epi kanpe la. Epi, sou kont sa l di a, li di konsa, nou santi fò. Plòg. Sa ap mache nèt wi. Sanble sa l di a gen verite ladan wi. Woy, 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 woy. Kòm m gon bèl ti blòdè la pran misye wi. Sa? Kiyès ki sa? On gason? Kote m pral avè l? Ah, la m pa ba w manti. La m pa ka fè anyen pou ou. Yo, w ap mal jwe, G. W ap mal jwe. Yo. Ey, kanpe la ou menm. Ale. Quelle est la raison de cette crime? Elle a pris le mari de sa sœur. Elle a douté de ma capacité. Woy! Menm kou menm vye bagay. Ou la toujou pap mouri? Mon amour. Sou moun. Ou wè, ou wè, ou wè ti kè m piti pou ou wap fè bagay. Pa piti pou mwen. Pou mwen tande. Sou moun. Ou wè afè yo te di m benyen, jodi a m benyen. Ou benyen ou met menm vye tenten sa yo sou mwen. Kèt souple, ou pa tande kreyòl? Pa di ou pral boule nan lanfè a? Ou pral mouye ou pa sa ak bagay sa k sou ou a wi. Bon frekan nan kò w. Bon ou frekan m pa frekan. Yo tou vire isi. Pa manyen m! Bon, e bon sa sa k kale w? Jouk ou menm tou? Sa ka, sa ka e? Ou menm tou nan bagay moun tou? Ou te pase sou ban lekòl? Bon mwen vire m wè moun k ap pale. Manyen kè m pou wè. Yo! Wè ou menm. Ou pa bezwen geto non. E paske ti kè m piti pou ou, e paske m gon lanmou, lanmou a gentan rive Etazini. Se paske m poko fè mèt mwen tire w. Ou te benyen maten an? Wi, m te benyen. Pran sant mwen pou wè. Pa yon mò vin chita la, teke ti grenn wòch atè. Pa gen sa w fè lakay ou? Bon, nan mwen ou t ap tann wi. Ou t ap tann? Wi. E ou menm m t ap tann. Oubyen se pa jeran. Oubyen se pa jeran. On ti bo jeran. Sa w panse? Se. M ap veye w wi. Fè jere w, dakò? Mèt mwen pa vle. Mèt mwen pa vle. Pa di m gentan restavèk yon moun deja. Sa w ap fè bò lari a la? Ou gen mèt epi e bò lari a w chita? On ti konje yo ban mwen, on ti konje. Bay. Di m non, di m non, kilè n ap fè w renmen? Renmen kiyès? Avè w bebe. Ou pa benyen w salòp epi w bezwen fanm? E moun tankou w bezwen fanm nan? Ou gon sèl ti rad sou ou. Fon ti bak, fon ti bak, fon ti bak. Bay, bay. Li byen renmen m wi, gade, gade. Li byen renmen m wi. Hey, santi fò, pa renmen m, babay. Ok. Bondye fè gran anj ti anj de lamò ap chèche w. Pa gen pwoblèm. Y ap pran w. Ok. Yo, zòn sa e nou k kòmande l wi. Dènye mò m fè anba la papa. Yo, m kòmanse santi m alèz nan game nan. M t ap pran sè a tou wi. Non monchè, nou pa ka pran sè a, se abitid nou monchè. Si nou konn sa k sot pase m la mesye. M t ap pran sè a, m t ap king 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 king. Mesye pa pale fè mitan nou. Patwon. Eyy! Yo di a, kès ou pale la menn? E pa di w ap pale kon jan pou antre nan bagay la menn. Sa ou pa pran bagay? E pa fòt. M ap ba w pas la wi. E pa fòt. E pa fòt mwen non. Kèt ou kilè pa bon menn. E espedisyon fè dèyè m wi. Espedisyon dèyè m. Sa ka fè misye pa bon non. Misye ka pa bon. E nan pa ka sinyale m wi. E non bon, sa n gen la. Ou pa fin fè mwen sa k pase menm? Sa n gen la, bay. Sa k pase? Yo, kite m travay mesye. Yo, gade baz. Wè aprè jodi a. Ti Ange la, bon, je vous demande pardon. Depi n ap pale menm. Sa ti Ange la? Gran Ange, oh men. Gran Ange, Gran Ange. Ok, Gran Ange. Pa fè sa. Sa k pase menm? E, Gran Ange, ti Ange. Si nou konn sa k sot. Fon erè la ankò pou wè. Wè fwa sa, fwa sa, gade baz. Pa gen chans pou ou ankò non men. Si nou konn sa k sot pase m nan. On ti fanm t ap koze nan zòn nan, m kwaze avè l, li kòmanse ap joure m. Li pa vle reponn mwen. M menm pale nou de gran anj de lamò e ti anj de lamò li di nou santi fò. Fèmen djòl ou, monchè, men. Ki bagay ti anj sa misye ap vin pale la, men? Ti anj sa? Yo, yo, gade, gade men. Dènye fwa pou di. Fè misye souse sa. Yo met sa nan djòl ou. Fè misye souse l. Epi kanpe la. Epi, sou kont sa l di a, li di konsa, nou santi fò. Lòm. Sa ap mache nèt wi. Sanble sa l di a gen verite ladan wi. Woy, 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 woy.